Ah, sentiwon sa la bay la. Bon, m konn kilè. Ka gon ti kòb m achte sentiwon. Menm ke m ta gon ti kòb m achte sentiwon, m pa, bon, ah, menm ke m ta gon ti kòb achte sentiwon m te ka al achte avè l tou. Pou pwoblèm m genyen, lekòl pral ouvè pitit mwen. M poko anyen pou pitit mwen. M te k ret yon ti rès bonbon pou Bebe. Bebe! Ah, yon ti rès bonbon m te kite la pou pitit mwen. Kot vwazin nan m achte sa kredi. Kenbe sa nan men w cheri. Wa manje lè w fin manje l wa bwè yon ti dlo tande. Lekòl pral ouvè la. M poko wè anyen pou ou. Kot vwazin nan la m ta vire m ap redi di m fè endirasyon. Epi m resi m achte tout sa m te fè pou ou, bagay pou ou ka yon gwo moun nan sosyete a. E m ap vire kot vwazin an la m tande li konn bay eskont. Ah, m al pran ti kòb eskont nan men l, m pa konn kilè m ap vini. Misye gen li gen moto, li konn bay moun. M pral kote l la, li ta bon m pa konn kondi ni moto, ni bekàn, ni machin. M pral eseye mande l yon bwouwèt kòm pa gen gaz la, gon kriz gaz nan peyi a. Petèt li ta ban mwen l la, m ta byen distrè m la avè l la. Paske konn a trafik e sou bekàn a bwouwèt yo fè. Men vire non pitit mwen. Fin manje l, bwè dlo cheri. Kouche. M pa gen anyen pou m ba ou ankò cheri. M pa fè timoun vwazin nan non, al lakay ou. An fin manje m poko anyen pou m bay pita. Al vire, se pa kay konsa. Li pou koupe tèt mwen. Li pou koupe tèt mwen. Li pou koupe tèt mwen. Se vwazin an ta ban m bwouwèt sa, li syèl di Kris. M t ap tou antre legliz wi Senyè. M ta jwenn bwouwèt sa Senyè. M t ap tou antre legliz. M t ap peye ladim wi Senyè. Fè m jwenn bwouwèt sa nan men vwazen an non Senyè. Pa pwoblèm gaz sa kounye a la, trafik kounye a la, m wè pifò moun kounye a la se sou bwouwèt y ap vire. E m pa konn kondi ni moto, ni bekàn. M pa ka al mande vwazen an bekàn. Nenpòt kòb li di pou m peye l, m prè pou m peye l. Si m ta jwenn la, m te ka delivre. M pa konn vwazen an wi Senyè. Depi l ban mwen l Senyè, m asepte, m ap peye ladim, m ap peye tout bagay. M ap peye. Wi patwon, jan w wè m di w lan, se konsa, lavi pa bon mwen menm, m vin pè yon kontra nan men bòs lan, m pa konnen fè sa w ka fè mwen, m pa konnen. Monchè, antanke jèn gason, mwen byen kontan ou adrese m. Mwen, m vle m prè pou m ede w. Men, nan kontèks sa, kisa w aprann menm? Ou konn kondwi machin? Ou konn kondwi? Non, m pa konn kondwi. Ou pa konn kondwi machin? Non. M gen yon kamyonèt la, li m ta pral ba ou. Bon, si ke ou pa konn kondwi machin menm, chè kafou genlè prèske boule a ma wi menn. Men, e ou pa konn kondwi motosiklèt tou? Non, patwon, m pa konn kondwi moto, non. Anben, ou menm menm, ou pa t ap aprann anyen menm? Ah, e pa fòt mwen, se jan lavi an ye, lavi an pa t bon mwen menm, m pa t jwenn moun ki pou te montre m bagay sa yo, patwon. Monchè, m fin deside, m te di se motosiklèt la m ta pral ba ou, jis pou te ka degaje w, pou w te ka peye. Malgre m konnen lè nou fin pran motosiklèt moun, n ap travay aprè sa, se fanm n ap bay kòb yo. Non, patwon, m ap byen peye, patwon. E bekàn menm, ou pa konn kondwi bekàn tou? Non, m pa konn kondwi bekàn tou, non, patwon. Tande koze, mesye, tande koze pou jèn gason nan Ayiti, mesye. Bon, mwen menm m gentan fin deside, m di si w pa ta ka kondwi kamyonèt la, mwen m t ap ba w motosiklèt la, ou pa konn kondwi ni kamyonèt, ou pa konn kondwi motosiklèt, e bekàn menm ou di w pa konn kondwi bekàn. Non, pa kote m te ye, m pa t konn jwenn li, patwon. Tèt chaje. Monchè, m gen yon dènye refleksyon pou ou la. Se sa m ap panse avè w la. M gon bourèt, menn. Wi, wi, bourèt lan, li ap bon mwen, vwazen. Anben, si m ba w bourèt la, ou ka pran kontra, misye ta ban m 1000 goud pa jou. Pa gen pwoblèm, patwon. Depi m travay, m ap peye. Monchè, degaje w kou mèt Janjak, ou pa t ban m pwoblèm. M ap byen peye, patwon. Ou peye m byen, paske si se pa sa, frè m, bagay. Se sèlman bourèt la m genyen. Jolibwa! Pot bourèt la pou mwen! Mèsi, Jezi. Ou tande priyè m wi. Tout sa m te di yo Senyè ou tande l. M ap byen peye vwazen. Mèsi anpil patwon. Monchè pa gen pwoblèm menn. Jolibwa. Pase pa lòt bò Jolibwa, pase pa lòt bò. Mèsi anpil patwon. M ap byen peye. Pa gen pwoblèm gaz nan peyi an. Ou konnen bourèt la ou pa pral peye gaz. Jolibwa! Vin pale w Jolibwa. E w ap bay vwazen an bourèt la. M ap ba w 1000 goud chak jou menm si m pa ta la. Ou mèt pran kas sa pou met nan tèt ou, gade si kas sa bon pou ou avan. Gade si kas sa bon pou ou. Non, èske misye ap byen peye w? Non, li te tou di m sa, li di m l ap byen peye m, li di m bagay. Si m pa ta la, e li ou menm k ap byen peye, paske se sèl li konn sa l fè pou mwen. Se sèl li konn sa. Eseye kas sa nan tèt ou wè si l ap bon pou ou. Monchè, enben manyen bouwèt la pou wè tou, pou wè kout gidon ou pral fè nan lari a menn, èske ou pa pral fè move kout gidon, bagay. Monchè. M ap alèz avè li, patwon. Anben, de tout fason, frè m, m pa kenbe w non, frè m. Tout bagay nan men w wi. Anben, oke, men m byen kontan menn. Mèsi anpil, patwon. Sèl Bondye ki konn sa w fè pou mwen. Joli bwa, menn, de tout fason, tout bagay nan men w tande, frè. Mèsi anpil, patwon. Anben, pa gen pwoblèm, menn. Ya. Kòman sa, sa misye ka fè pou ou? Mwen madanm mwen k ap pale nan Li byen anfòm. Avè m t ap pale de li. Li byen anfòm sa. K ap pale nan telefòn li. Fason l ap pale a fanm sa, yon lòt nèg l ap pale wi. Tire don sou madanm mwen fè a lòt nèg. Madanm mwen sensè avè m. Bon, aprè m ap pase kote sa avè l, yo rele Evelyne menn. Tèlman l sensè avè m, w ap vin di a lòt nèg menn. Kòman nou menm Ayisyen nou fè konsa menn? Depi nou wè moun nan gen lanmou nan kay lan menn, lanmou nan fwaye an, nou toujou dèyè gate sa. Nou menm Ayisyen, kòman nou fè konsa? Sa vle di, ou kwè nan madanm ou a 100 pou 100 menn? Wi, madanm mwen pap twonpe m menn. M konn madanm mwen, bon mwen tèlman fidèl menn, yo konn rele l Fidel Castro menn. Monchè menn, si m te wè m pran menm m avèl manzè wi baz, m swiv manzè wi menn. Jan manzè ap pale la menm de papi, bagay sa yo menn, sa pa, se pa yon gason l ap pale. Ah depi w tande papi se a moun andeyò li t ap pale a papa l andeyò, fè sa w bezwen vin fè. Papa madanm mwen p ap twonpe m papa. Madanm mwen p ap twonpe m, ki kote w bezwen fè. Pou mwen menm madanm ou se avèk Debake l ap pale. Debake zanmi m wi. Nòmal non. Ah pwoblèm ou gen a Debake, tout moun sa w bay nan la sou Debake ou te bezwen bay manti an, Debake k ap twonpe m tout, kounye a Debake bon zanmi m kounye a pou l t ap twonpe m. Se sa w panse? A madanm mwen? Poutan, ou pa konn fi a gason non zanmi. Fi a gason pa janm zanmi tout bon vre. Monchè, deba sou devan m nan li papa, manti w bezwen fè sou madanm mwen fè. Deba se bò kote m nan frè. Nou menm Ayisyen m pa konn m pa konn ki deba sou devan m nan papa. Ok frè m pa gen pwoblèm kòm ou pa kwè m. Nou Ayisyen m pa konn ki Nan verite a konnen. Depi m wè nou menm Ayisyen men e konsa e toujou ye men. Depi m wè yon bèl relasyon toujou bezwen kraze sa men. Fout dema sou devan m nan li pa li papa. Depi m pa konn ki jan moun nan ye konsa non men. Oh depi w wè fanm ou ye sesi sela, oh li gentan ap twonpe w sesi sela. Ayisyen, ayisyen menm, bon m pa konprann ayisyen an menm non men. Pi wo renmen madanm ou dèyè gate sa. Tout moun dèyè madanm mwen, yo pa ka pran madanm mwen. Kolonèl li menm fè plake, pase chèn, pase mikwo, li pa ka pran madanm mwen. Nèg yo toujou gon move sistèm. Sa m wè la? An deba kisa ou di men se vre? Monchè, e sa w fè m? Cheri, yon bagay l ap eksplike m wi. Ou konnen m pa fòs a sèl ki.